Se vakans, se vakans, men sa pa vle di ke nou pa ka kontinye aprann, paske lavi an se sa l ye, se a chak pa w fè w ap aprann. Vwala nou gen yon bèl demwazèl nan ekran nou, e l ap jis di nou kilès li ye, epi apre sa nou pral gen pou nou wè avèk li, e koze sou yon gwo konkou, e eple k ap fèt nan Nelly Mart Market. Mademwazèl, non pa w se kiyès? Bonswa, mwen se Jean François Lucian. Jean François? Lucian. Lucian. Jean François, nou wè gen yon konkou k ap fèt nan Nelly Mart Market. Ou ka pale nou yon ti kras de konkou sa a? Jan w wè l lan, se yon konkou epelasyon kote timoun yo ap eple mo. Donk, kòm edikasyon an Ayiti, nou wè l gon gwo kou, li pran gwo kou, timoun yo pa twò enterese avèk lekòl. Donk, OJADCO ki se Organisation des Jeunes Actifs pour le Développement de la Communauté, Développement Durable de la Communauté Capérinnoise. Nou se yon òganizasyon nou baze Chantilly, Kanperen. Nou deside mete jèn ekolye yo la, kote ke nou ede yo, nou mete plis mo nan men yo, epi nou fè yon konkou kote y ap mete mo. Ok, se ann di pou kounya la konkou a demare, se konbyen timoun nou genyen ki enskri? Aktyèlman la nou genyen 22. Konbyen nou genyen? 22 timoun. Nou gen 22 timoun ki enskri. E timoun ki loreya, se konbyen moun ki pral genyen prim nan konkou sa? Etan done ke se twazyèm edisyon an, e n abitye genyen 5 loreya, oudimwen nou genyen 3 chanpyon oubyen 3 chanpyòn, sa depan. Premye a gen kit skolè ansanm avèk inifòm, e ki fasil paran yo pa pran inifòm nan yo sitou ba yo kòb lan. Ok, ann ale byen rapid, kisa k te fè nou jwenn yon ide, kisa k te motive nou pou ke nou jwenn yon ide pou nou reyalize yon bagay konsa nan kominote a? Nou se jèn, nou lekòl epi nou wè kòman peyi an ap dewoule, gen aktivite ki vin pèdi fil yo, yo pa fèt ankò. Epi nou pa vle te rete bra kwaze pou nou pa fè anyen nan kominote an. Epi nou te vin mete ide an, epi jodi an la, l ap dewoule byen. Bon aktivite sa nou wè l ap reyalize, nou konnen li mande kòb, li mande yon pakèt bagay. E èske nou gen moun ki sipòte nou oubyen nou gen antrepriz ki sipòte nou, oudimwens nou gen lòt antite ki kanpe avèk nou pou reyalize gwo evenman sa oubyen dimwens gwo konkou sa? Donk premye pa se nou menm ki pou fè l, nou mete ide an la epi nou kòmanse avan epi apre sa nou mande èd ansanm avèk lòt moun ki swete ede nou, ki swete edikasyon an pran yon lòt faz. M wè nou fè l nan Nelimat, èske nou peye yon gwo kòb pou sa oubyen pale m non. E ou di mwens èske se Nelimat ki mete li a dispozisyon kòm se yon bagay sosyal ki mete l a dispozisyon de òganizasyon an? Donk, avan m reponn kesyon an, m ap remèsye mesye Nelson Jocelyn, ki se responsab Nelimat lan. Se li menm ki mete Nelimat la a dispozisyon OJADCOC, epi pou nou kapab reyalize konkou lan ane a la. Ok, ki kote n ta renmen rive ak konkou sa? Kisa n ta renmen wè k reyalize nan konkou sa yon jou? Nou ta renmen li vin pi laj. Kote ke non sèlman e pa sèlman kit skolè n ap bay timoun ki chanpyon oubyen timoun ki ganyan, men nou gen lòt bagay tou n ap ka bay li apre sa nou menm nou mete an plas pou nou bay timoun nan. Èske ou twouve ke timoun yo satisfè, timoun yo nan anbyans yo nan konkou sa a? Wi, m ka di sa, yo satisfè epi yo kontan tou, yo toujou vle patisipe ansanm avèk nou. Ok. Èske nou santi paran yo tou satisfè de konkou sa a lè timoun yo rive lakay yo pa rapò a mo ke yo vin konnen kijan li eple? Donk, pa rapò ansanm avèk paran ki gen timoun yo, gen ki toujou swete patisipe, men avèk pwoblèm ekonomik peyi an sitou, yo konn di yo pa kapab, men yo toujou fè minimòm defò lan pou yo patisipe ansanm avèk nou e yo kontan pou yo patisipe ansanm avèk nou. E si toutfwa yon moun k ap gade yon gwo aktivite konsa ta renmen sponsorize ou dimwen sipòte aktivite a, bay patisipasyon pa l, èske li toujou byenvini? Wi, moun nan toujou byenvini paske san yo, san moun yo, san sponsò nou yo, konkou an p ap kapab reyalize. E si toutfwa yon moun ta renmen rantre an kontak avèk nou, ki kote l ap jwenn nou, ou dimwens kilès li kab kontakte lè l ap gade videyo sa? Li kapab pase Chantilly, kay Mesye Adrien Laborde, l ap mande pou responsab òganizasyon OJADCOC lan, ou dimwens li kapab rele nou pa telefòn ki se 31 27 67 01. Ok, ki mesaj ou gen pou jèn yo jounen jodi an ki pa twò, ann di, kontinye aprann jan w ap fè l la avèk staff timoun sa yo, ou di mwens òganizasyon an? Ki mesaj ou gen pou tout jèn sa yo? A chak jèn ki pral gade videyo sa, m ap di yo, edikasyon se, kòman m ta di sa, se pi gwo pwen ki kapab ede w rive nan sosyete an. San edikasyon, ou p ap kapab rive yon bagay serye nan sosyete sa. An nou ede nou avanse, kwè nan tèt nou, ann batay pou nou kapab yon bagay demen nan sosyete sa, malgre sitiyasyon peyi sa, an nou konbat pou nou kapab reyalize yon bagay. Desizyon di w mèsi. E avan nou ale, n ap mande kilè konkou sa ap fini? Donk, konkou ap pran fen, fen mwa dout lan, avan antre lekòl lan, konkou a ap pran fen. E ap gon, la gon gwo spektak? Wi, egzakteman. Ap gen pèfòmans atis? Wi. Ebyen, men w poko konnen ki konbyen kòb n ap mete entrance lan oubyen admisyon an? Non, nou poko planifye pou admisyon an, men nou espere fè yon gran spektak. Ebyen, pa gen pwoblèm. Desizyon remèsye w l ap di w kenbe djanm pa lage. Dakò. Mèsi, mèsi bokou, Desizyon. Dakò, mèsi. Raison mauve. Merci, Montrose. Montrose. Le mot que tu vas épeler, Montrose, c'est bien trahison. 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 T'as bien entendu? Voilà. T R A H I S O N. Oui, oui, bravo, bravo, nous applaudissons plus fort. Félicitations. Félicitations à Jean-Baptiste. Jean-Baptiste qui va. Merci Jean-Baptiste. Ouvrir pour pouvoir lire le mot qui est inscrit dedans. Autrement. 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 Autrement s'écrit A U T R E M E N T. Bravo, bravo Isabelle. Félicitations. J'aime voir Alexandre Sébastien. Je ne sais pas pourquoi, mais on dirait qu'il est un peu borné cet après-midi. Espérant que Sébastien va trouver ce mot-là. Sébastien, tu vas épeler rassasier. Rassasier. T'as entendu? Rassasier. Le verbe, pardon, c'est le verbe rassasier à l'infinitif. Rassasier s'écrit R A S I E U R. Excusez. R A S I E R. Ah, tu as écrit rasier, mais j'ai bien dit rassasier. Rassasier, ça s'écrit comment, public? A I O A S I E R. Rassasier. Désolé, Sébastien. Et maintenant, c'est le tour de Monsieur Woodensky. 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 Alors, premier exemple et protocole là, il passé sur Woodensky. Woodensky ki pa t la nan premye tou a. Donk, li tou pèdi ti pwen sa a. Epi l ap kontinye avèk rès jwèt la. Donk, ou menm ki pa ta renmen pèdi yon ti pwen konsa. Donk, Woodensky, tu vas épeler le mot courageux. Courageux. T'as entendu? Courageux. Courageux s'écrit C O U R A G E X. Pardon? Tu répètes? C O U R A G E U. X. X. Parce que tu n'as pas dit. Courageux, ça s'écrit comment, public? C O U R A G E U X. Désolé, Woudensky, Woudensky qui n'a pas trouvé son mot. Mais nous poursuivons avec Bernard Bernani. Bernard Bernani. Quel ce nom-là? Berbère. Bernard Bernani. Le mot que tu vas épeler, c'est bien fraiseuse. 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 Oh oui. Fraiseuse s'écrit F R A I S E U S E. Oui, bravo. Applaudissons-le, c'est là, s'il vous plaît, pardon, c'est une fille. Et maintenant, c'est le tour de Alice Love. Elle avance. Elle va choisir le mot sérieux. Sérieux. Voilà. Toujours comme ça. Sérieux. Sérieux s'écrit S E accent aigu R I E U X. Bravo, bravo. Très sérieux. Nous poursuivons avec monsieur Lubin, monsieur Lubin, Lubin, et son mot. Merci Lubin. Tu vas épeler le mot semaine. Semaine. Quel mot? Oui, semaine. S E M A I N E. Bravo, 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 Lubin. Nous poursuivons avec Pierre. Elle avance avec son mot. Je vais l'ouvrir maintenant. Somme. T'as entendu? Quel mot? Oui, somme. Somme s'écrit S O M M E. Oui, S O M M E. Il commence à appliquer règle, oui. C'est bien somme. Félicitations à toi, Sarah. Et maintenant, mademoiselle Wilderchi qui va choisir son lit. Derchi, je vais l'ouvrir. Sembler. C'est le verbe sembler à l'infinitif. Sembler. Sembler s'écrit S E M B L E R. Félicitations, bravo, bravo Derchi, bonne épellation. Et maintenant, c'est Oster Rosdeli. Hein, elle a hésité. Hein. R, tu vas épeler le mot toupie. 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 Elle est contente, hein? C'est ton mot, ça. Toupie. Toupie s'écrit T O U P I E. Bonne épellation, Rosélie. Bravo, bravo à toi. Et maintenant, Terry Edmundo. Merci, Edmundo. Tu vas épeler le mot ensuite. Ensuite. T'as entendu? C'est quel mot? Oui, ensuite. Ensuite s'écrit E N E N S. Tu abandonnes? S U. I T E. Merci, merci à toi, Edmundo. Edmundo, laisse-moi te dire que la prochaine fois, tu n'auras pas tout ce temps-là. Ensuite, bonne épellation. Bravo, Edmundo. Nous poursuivons avec Sherlina, mèsi Sherlina. Silencieux. Silencieux. Le mot que tu vas épeler, c'est bien silencieux. Silencieux s'écrit S I L E N C I E X. Est-ce que c'est bon? Comment ça s'écrit, silencieux? S I L E N C I E U X. U X. Désolé, Sherlina. Et maintenant, c'est le tour de Monsieur Donaldson. Donaldson. Donaldson Frédéric. Merci, Donaldson. Donaldson Frédéric, tu vas épeler le mot grammaire. Grammaire. T'as entendu? Grammaire. Grammaire s'écrit G R A M M A I R E. Bravo, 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 Donaldson. Degazon Woodnaël. Woodnaël. Degazon Woodnaël. Elle avance avec son mot. Je vais l'ouvrir. Graffiti s'écrit G R A F F I T I E. Désolé. Désolé. Il n'y a pas de E là-dedans. Graffiti. Graffiti, ça s'écrit comment? R A F F I T I. Pas de E. Désolé, Naël. Pierre Ando. Pierre Ando. Pierre Ando avance, il va choisir. Il avance avec le mot. Je vais l'ouvrir maintenant. Sculpture. T'as entendu? Sculpture. Sculpture s'écrit S C U L P T U R E. Oui, oui, bravo, bravo, félicitations Ando, félicitations Ando. Et maintenant, comme d'habitude,